Zanmi m yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Anfèt, si n ap gade nan videyo sa, n ap wè e yon pati cheve m, m gen bab, yon pati ke mwen san bab. Ebyen, kòm anpil moun ap poze m kesyon, gen defwa m p ap ban nou manti, gen defwa se kouri m oblije kouri paske anpil anpil moun ap mande m sa k pase apa bab mwen koupe. Pou m byen di nou, demwazèl sa, li se mennaj mwen jan anpil nan nou konnen. Li t al nan kou kosmetoloji, li vrèman briyan. Li toujou bay e mwayen 9. Li konn fè staj nan pye m, li byen fè zong mwen. Ebyen, li konn toujou di m yo moutre l fè tchas. Yo moutre l fè e kenbe jilèt byen. Li konn konvenk mwen pou ke m ba l fè e tchas mwen, m pa t janm dakò. Ebyen, e avanyè, li konvenk mwen, konvenk mwen, li di m m mèt fè l konfyans, m ba l fè e tchas mwen, li vin ak jilèt li, men miwa pa t bò kote m. Ebyen, mwen kite l pou m wè sa l ap bay. O o! Mesye dam, nou p ap mande m koze. Lè m gade m wè kòmè a kenbe jilèt ou kòm se yon bagay serye. Men m rive yon moman m santi m pa tèlman alèz, m di, ban m yon miwa. O o! Kòmè a ale, li janm pot miwa ban mwen. Se lè m antre m al gade nan miwa, m wè men sa l fè m. Jan nou wè m la, li menm ki koupe cheve m konsa. M p ap ba nou manti, bagay la tèlman fè m mal. Men gen de bagay yo di w lè ke l rive, se lè sa w pral gade si w gen lanmou pou moun nan. Paske lanmou se tolerans, se padon. Yon bagay li menm li menm li sezi paske li apresye bab la. Mwen menm jan m renmen bab sa. Yon bab ki pa janm koupe nan vizaj mwen. Lè ke mwen al kot yon bòs, yon kwafè, m al nan kwafè, lè ke m rive, e misye di m jan l ye a, e koupe nèt. M di non, m ap bay misye pou l ka eseye ranje mwen. M di menm si se pa fouten, o misye kite yon ti pati pa fouten. E lè m gade m wè misye annik pase e tondèz la ladan l. Woy, m santi m cho nèt. E cheve m, misye di m konsa, bab la prèske pi chè ke cheve a. M oblije desann nan cheve a. M p ap ba nou manti, sa fè m mal anpil, anpil, anpil. Men, erè e domèn de lòm. Jezikri ki Jezikri, li padone 7 fwa 77 fwa. M pa bezwen di w pou mwen menm lòm. Ou pa ka ap viv ansanm, ou pa ka gen yon moun, swa mennaj ou oubyen madanm ou, li fè 99 byen, kou l fè yon mal. Pou mwen, yon mal li ye, yon erè, poutèt sa pou lage, pou lapide l. Si se te ou menm, sa w t ap fè? Ou t ap touye l? Ou t ap bat l? Ou t ap malmennen l? Non. Lanmou se tolerans, kominikasyon e padon. Si w vle sove relasyon w lan, toujou prè pou padone, ou menm fi kòm gason. M regrèt sa ki pase a paske, waw, anpil fwa m sezi pou m wè valè moun. Nèg la gen dwa wè m li pete rèl e rèl ri. Valè moun k ap plede poze m kesyon, gen moun e pa pil pa pakèt e kouri m kouri pou yo. Gen moun ki nan plis laj avanse yo, anpil nan yo renmen l, men jèn yo vrèman pa renmen l. E mwen menm m pa renmen l, men kanmenm Bondye ap fè bab la repouse ankò. M fè nou konn sa, kliyan m yo, zanmi m yo. Kounye a lè ke w vini, vin achte, e vizaj sa w ap wè jiskaske bab la koupe e jiskaske bab la grandi. M ap remèt li sa wi, rete swiv tande, rete swiv sou paj mwen yo paske m gen pou m remèt li kou sa. M swete nou bon mwa out, ke Bondye lavi a kontinye beni nou. M renmen nou anpil zanmi m yo.